ke di m, Stanley, m pa santi m byen, men tèl jan, men tèl jan, men tèl manyè. M t ap konyen w. M t ap fly nan mouda w. M t ap fly nan mouda w. M ap redi w li ankò. Mwen se yon grenn nan bounda. Yes! J-Beatz konyen w apre videyo m te fè avè w la, chawony! Manman kaka! Wid Zenglen konyen w! A Mimi konyen w! Ti Chami konyen w! Gen anpil lòt ki konyen w ankò. Pake la, mèt pake la, mèt pake la, mèt pake la! Pake la, pake! Oh langèt, misye pa tande non man. Ou bon wi la. Ou pa bon atis. Ou pa kanpe konsa. Sa e bay kokobe l ye. Ah. Atis vire tou won man. E kaka w ap voye la. Ou genlè pa konn kondwi atis. Ou pa ka nèg Brooklyn, nèg New York ou pa konn kondwi man. Vire tou won. Kolangèt manmanm li pa bon. Atis relax map vire relax man. Pale. Map chache pozisyon k bon an. Ok. La. Ou ale twò lwen man kounya. Ou fucking nève m. Langèt manman w. Ou wè mwen menm. M se pitit ya bofè, ya bodi, ya sezi, ya tande. Sosyete Sen Michel Akanj fonde depi an 1877 avèk sosyete Travo Fyè pou nan Akayè. O non de Mèt Jan! O non de Mèt Jan! O non de Mèt Jan! Sosyete Travo Vye Pon. Si pa gen moun ki bèk la, moun ki fek, lè m di m son bon, m son bon tout bon. M chode, m gen so tout nan kò m. Nan gyèt manman w Blondy Ferdinand. Kou nan gyèt manman w ankò. Mwen Stanley Boko ki di l. Eseye manyen Fafàn. Eseye manyen gwo siwo. M ap foure pye m tout long nan tout bounda w. Nan gyèt manman w! Ey! M ba w defi! Chawony! Koko santi! Madivinèz! Nan gyèt manman w! Tout nèg sal nan eche ba la konyen w! Nan gyèt manman w! Ou vin lakay mwen, achte rad mwen, ou pa peye m, ou antre nan tiwa m, ou pran kilòt mwen san m pa konnen, san w pa konnen, epi kounye a w dèyè tiye m. Kounye a w al di m ki moun k atò. M poko limen bouji nan bounda w non. E m pa ta swete limen. E si m limen m p ap limen pou ou sèl. Ou pa ka fè nou anyen. Ou pa ka fè m anyen. Anyen ou pa ka fè nou. In the name of Jesus first. Epi avèk tout espri k antoure m yo. Ou pa ka fè m anyen. Ou pa ka fè nou anyen. Gyèt manman w. Anyen ou pa ka fè nou. Madivin santi. Anyen ou pa ka fè nou. Koko lanbè. Gyèt manman w. Koko chanpwèl. Ou voye zonbi vin lakay mwen 50 fwa. Anvan Stanley Boko te vin te vin sove, te vin ede m, m te anndan nan mitan zonbi yo la, yo pa t ka manyen m. Mande yo pou wè. Ou wè m pa yon timoun piti, yo te anndan kay la ansanm avè m. M kouche bò kote yo, m dòmi nan mitan yo, yo pa ka fè m yon mèd. E kounye a m gen pouvwa pou m mete yo deyò. Kolangyèt manman w. Ban m di w dènye bagay. Poko, poko cheri. Poko, relax. Ban m di w ti bagay. E pa Blondie non. Blondie w la menm. Gyèt manman Blondie. Blondie se yon ti kakòy. Ou wè vwa m ale, gyèt manman w. Depi se moun, kounye a m pa vle Ayisyen ban m lanmen ankò. M te di l bon m pa vle Ayisyen ban m lanmen. Reginald Calvaire konyen w, li fè threesome avè w avèk La Planta, li konyen w. Apre te fin denigre w, Reginald Calvaire avèk La Planta mete ansanm fè threesome avè w. Chawony! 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 Koko santi! Yo bouke konyen w. Yo bouke konyen w. Koulangyèt manman w. Zonbi w nan men w frè m, degaje w. Zonbi w nan men w. Kounye a ti Avril nan men w, degaje w avèk ti Avril. Paske. Se ou, e ou ki rèn. E pa sa w di se yon lyòn ou ye. E pa lyon w ye? Se yon lyòn. Se yon lyòn ou ye. Se yon lyòn. Sa vle di ou rale sigarèt ou w ap fimen. Hein? Ou fin manje ti Avril. Paske se yon ti kaka li ye, li pa gen fanmi. Li pa gen dèyè do. Ou fin manje ti Avril. Epi ou rale sigarèt ou w ap ret tann. Langyèt manman w. Bat chen an tann mèt li. Chawony. Kote ti Avril ye al nan li nan verite li nan manti m. Kalanbè. Nan gyèt manman w. Kounye a se mwen k ba w defi. Fè m wè kiyès ke w ye. M vle wè anba w. Nan gyèt manman w. E Florida l rete l ap mache fè maji. L ap mache fè maji. Al travay. Wèlfèyis, manman kaka, sot nan food stamp, chawony, gyèt manman w ankò. Atis la bay weak signal. Vire, vire, vire. La, kanpe la. Ti kalanbè, ti chawony, bounda santi. Atis kanpe, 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 kanpe. Mwen pale. Yeah. E nou konnen gen anpil malfektè k anba pòs la la. M gentan jwenn repons lan. Malpwòpte chawony. Langyèt manman w. Nou te di, gen anpil moun ki te di Facebook gen moun k ap mouri. Gen moun ki mouri, gen moun ki mouri. Nou pèdi youn se vre, pa gen pwoblèm. Men nan 6 moun ou anvi manje a, m pa konn si se li ki te pi fèb. Sa fè m mal pou tifi a menn. Sa nève m. Mwen menm, m mouri depi sou premye mwa m fèt la. E konsa m antere tout pitit mwen yo tou. N ap salye 2600 moun k ap gade nou la. 2600 moun. 2600 moun, yeah. Gyèt manman w Blondie Ferdinand. Blondie Ferdinand koulangyèt manman w. A tout Lòdiana boul kolangyèt manman w. Yes. E Lòdiana k ap mache kay afriken k rele makatchoumba pou li. Se pou Lòdiana al mande nan yon mòn nan. Non, non, non. M ap sonje Ti Avril di menm ou te mande l fè madivinèz. Li di w non. E depi lè sa w rayi tifi a. Li pa madivin, li pa madivin. Ou ap mande fè madivin, li pa madivin. Ou ap mande fè madivin, bon pa madivin, ou ap mande fè madivin. Chak ka ou pa sezi konsa w fè. Li gon pakèt ti medam nan Brooklyn nan, li fin kreke yo, epi lap ba yo presyon li ka manje yo. Ou site nou yon pakèt, Izi mele, ou di wap manje Didi, ou di wap manje Ani, ou di wap manje tout moun sa yo. Pou yo pran nòt. Fò medam sa yo pran nòt wi. Paske lèm te dil nan show a yo te fache, yo pa madivin. Ou di wap manje tout moun sa yo, paske w konnen yo gen yo gen bagay nan men w. Ti fi Philadelphia ki pa byen avè w la, ou te di wap manje l tou. E pou tout moun pran nòt, depi gon moun ki mouri ankò, se pou yo mache pran w vivan. Ay lougawou ye. Ou wè si w t Ayiti, si w t Ayiti m fè fout dife sou ou kaka. Talè, banm pale menn. Banm pale, ok? Relax, papa. Banm pale menn. Relax. I'm fucking upset right now. Banm di w ti bagay byen. Manman kaka. Si w Ayiti m fè boule w. Gyèt manman w. Si w Ayiti m fè boule w. M pa t bezwen kòb m fè boule w. Chawony. Malfektè sal. Sa l ap itil ou? E kòb w ap gen nan men w? Se kòb w ap gen nan men w? Se milyon w ap fè? Fout retire vi w malerèz konsa. Koulangyèt manman w. Chawony. Tifi ap travay, li gen djòb, li gen metye, li mennen w ankò, li k mennen w kay doktè. Ke m mande Bondye m pèdi lavi m. M ap fè 2 phone call, youn Okay, youn Akayè. Gyèt manman w. Ap vin pran pòz sou jan boje w. Sa w ye? Sa w ye? Se yon moun k ap mache, w ap mache bay vagabon konyen nan tou bounda. Koko w fini. Tou koko w fini, se tou bounda w ko bay pou yo konyen w. Nan gyèt manman w. Gen anpil moun ki wè lè n ap fè show a, lè n ap pale, a nèg sa vant yo plen vin pale kaka. Yes, yè swa lè nou te di. Tout moun k ap pran pou ou se madivinèz, bouzen sal, malfektè parèy ou k ap pran pou ou. Yes. Gyèt manman w. That's it. E yo pral kòmanse demake w tou lè yo vin wè tout bon nan ou. Pou! M krache nan figi w nan gyèt manman w. Lè yo wè tout bon nan ou, yo pral kòmanse demake w. LVV Laplanta ta kanpe avè w, l fin konyen w. Ou pa wè l te biseksyèl ou ye. Gyèt manman w ankò. Tout nèg ki fin konyen w yo, Jebista marye avè w chawony. Li fè son gwoup WhatsApp la, se sèl a Mimik ladan. Menm pè Chabi nèg fo bicha kap imite bicha. Nèg pè Chabi fo bicha l konyen w nan gyèt manman w. Li fin konyen w mete w deyò nan gwoup la. Gyèt manman w. Sa bèl, sa byen jwenn. Ey! M klè avè w, m klè avè w. Ou wè lè m met pye m an Ayiti, pa fè m wè avè w a 2. Ayiti, pa menm konn si non kanaval. Mete grenn nan mouda w pa fè m wè a 2 nan kanaval. Mwen Stanley Boko k di w sa. M ap montre w pouvwa m. Pa met pye w Ayiti menm lè m la. Pa mete w pye w Ayiti lè m la. Pa mete pye w Ayiti lè m la mwen menm. Menm mari la e mare Se mwen k mèt beton, mwen k mèt bouklin nan. Gyèt manman w. E mare l mare nèg li a wi ki fè nèg la pa ka ale. M pral montre w pouvwa m. Pa met pye w Ayiti lè Stanley Boko la. Koulanggyèt manman w. Pa met pye w lè m la mwen menm. Mwen menm ta renmen al nan kot avèl pou marel la. Gyèt manman w mèt rele m nan kot. Chawony. Rele m nan kot. Gyèt manman w. Mwen m bezwen al nan kot avèl menm. Kalanbè. Pase fò m eksplike jij la ki Madivinèz. Lougawou. Chawony. Tout nèg ou pase. Se rès dechay vagabon y ap pran. Lè yo di se koko se kòm se vagabon rale sou yo voye nan djòl nèg yo. Bann chawony. Gyèt manman w. E sa k. Nou m fucking upset man. Ebyen sinema zen gwo siwo Geraldine sè moun bonsoir. Alo bonsoir. Yes. Bon, m pa vle w fè twòp kòlè non. Sa vekse m, sa fout fè m mal menn. M ap tande w cheri m ap pale. Sa k pase? Cheri m pa sou pale la menm. Di sa w ap di a epi pou ale. Di sa w ap di a pou ale. I'm not in the mood right now. I'm so not in the fucking mood right now. Di sa w ap di a, n ap tande w epi pou ale. Bye bye. Yeah. 6 31 3 17 29 13 nou mèt pale kounye a la. M ap tande, m ap tande nou kounye a. Stanley, Stanley, Bicha di w reponn telefòn nan. Men kote l ye la? I'm like so fucking upset right now man. E 7 gede k benm nan gèt manman nou ankò. Bonsoir. Alo, bonswa. Alo, bonswa. Geraldine. Yes. Mwen renmen ton, èske se sè la pou ou ye a? Sa w di? Èske w gon sè ki mouri? Èske m gen kisa? Èske w gon sè w ki mouri? Ah, pale kaka la ou menm. Get the fuck out of here, man. Se m gon sè m ki mouri. Mwen di nou Ti Avril se tankou se yon sè m li ye. E pa sè m ki mouri. Tankou se yon sè m li ye. Sè m fou. Anbyans sinema zen gwo siwo Geraldine sè Mona bonsoir. Bonsoir mesye kòman nou ye? Poze poze wi la brother pale avè nou. Daprè sa daprè sa map swiv la jwèt la make 100 wi. Anpil. Anpil. Fòn chache met sou nou wi pa gen blag non menn. Ebyen si e kounya nou pral met sou nou e ti avril nou ye. Eh eh ou konprann mwen? Si e kounya nou pral met sou nou. Si e kounya nou pral met sou nou. Nou pat soti nan gran lakou. Amen. Nou pa di nou pap mouri non men Brother banm di w ti bagay. Banm di w ti bagay brother. Si nou te kanpe an kaka ou panse nou te ka fè anbyans sinema zen? Ann pale klè. Non ann pale klè. Si n te kanpe an kaka ou panse n te ka fè anbyans sinema zen? Atis, nèg tankou bon ann kite tout moun sa yo nèt, Geraldine sèlman pou jan m pale, pou jan m bagay, pou jan m fè bounda m nan etchema la, ou panse yo pa t ap manje m deja atis? Ah ben monchè, ki kaka w ap pale la? Non, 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 pa gen kaka konsa, pa gen pwoteje, ou pale mal. Pa gen moun k ap pwoteje moun la. Tout moun granmoun la, tande. Wi. Mèsi pou apèl ou. M sot nan peyi m tou koko m blende. Anfòm, anfòm. N ap pran lòt apèl, medam e mesye. E n ap pran lòt apèl la. N ap di Gwo Siwo Geraldine, Sè Mona, bonswa. Alo, bonswa. Tann nou ti moman, tann nou ti moman, tann nou ti moman. Ralph banm pale ansanm avèw m tap vin diw betiz m resevwa plizyè apèl yo di pa diw betiz se atansyon wap chèche map jis vin pale ansanm avèk moral ou avèk de seri de ti grapyay ou wè bon fanatik Blondy yo Sa wap di yo pap dil. M poko janm kanpe on jou sou Facebook pou m derespekte Blonde, pou m derespekte Blonde, ni pou m pran pitit li pou m ap avili pitit li, ni pou m ap denigre fanmi l. M poko janm fè sa on jou. Ou konn sa k fè m pa fè l? Paske m vin sou Facebook lan m gentan wè Facebook kòman l ye. Facebook se sa w sa oubyen w pa sa oubyen w rete neut. M te rete neut. M pa di m pap nan kan non. Paske m ka jwenn on kan k bon m on avantaj, ki bon pou mwen k ap met lajan nan pòch mwen, m antre nan on kan. Ralph ou nan kan Blondy se paske Blondy ap met lajan nan pòch ou. M pa gen pwoblèm w ap defann 20 dola w pou w ka manje kaka. Paske lè yo ba w kòb la se kaka w al manje avè l, ou pa pran l mete labank pou w reyalize on bagay nan vi w. Ok? Ou pa pran l pou w reyalize anyen nan vi w. Se sa k fè w fè Blondy pèdi anpil fanatik. Paske ou pran Blondy ou vin mete l anfas on ekip moun ki pa zanmi w, kounye a w vin fè yo ledmi Blondy. E sa k fè anpil al jwenn Florence. Mwen Facebook la se pa nou menm k ap vin pale m de li mwen m konn Facebook. Sa m ap di a m konnen l. Anpil moun ki nan reyini, reyini kraze, yo te renmen Blondy. Paske w pran yo vin mete yo anfas Blondy, ou vin fè Blondy fè on kouvèti, y al nan Florence. Anpil moun ki nan Florence se pa Florence yo renmen. Se jis yo pa renmen Blondy akoz de Ralph ki vin met Blondy anfas yo, yo pran yon lòt kan pou yo paske yo vle jije ansanm a Ralph. Mwen m pa gen pwoblèm a Blondy. Blondy son moun mwen renmen. Men m pa renmen Ralph. Ralph pa zanmi m. Pa panse si m ap di Ralph kaka, Ralph ka vini pou l fè sanblan pou l ap vin di yo fanatik Blondy yo pa al swiv Tati Mendel. Se pa tant tout fanatik moun mwen ye sou Facebook lan wi. Ou wè bon fanatik Blondy, sa w ap di an, Irlande Moreau p ap di l, bon fanatik Blondy p ap di l. Paske yo konn kiyès k ap takinen Blondy. Mwen toujou rete senp nan zen medam yo, m pa antre nan zen yo. On jou kou jodi an, mwen ka deside antre nan yon kan. Sof ke m toujou di l, mwen menm nan 2 kan medam yo, m toujou plis jwenn opòtinite m sipòte Florence. M fè pop shop a Florence, m al Ayiti m sipòte Florence, Florence ap jwe se moman m Ayiti m al sipòte. Ou konprann? Blondy m jis pale avè l nan telefòn. M pa janm derespekte Blondy, m poko janm moute live pou m di anyen, w ap vin di trèt. Trèt nan kisa? M te di m te nan kan? Èske m te vin la m te di nou m nan kan? Èske m te vin di nou Blondy te peye m pou m te nan kan pou li? Pou m pa t trèt fò m te tonbe ap joure Florence pou Blondy? Oubyen fò m te kanpe ap joure Blondy pou Florence? Kisa m touche? Èske m touche? Èske m gon paycheck? Se ou menm Blondy ap peye w pou pwomote l. Of course! Ou sipoze pwomote Blondy. Kounye a la, kisa w fè pou pwomosyon w pi byen pase? Ou vin mete tout moun ki nan kont avè w anfas Blondy. Kounye a yo menm ki se tèt pete, olye yo di w kaka yo chita y ap anmède Blondy. E sa k fè anpil nan yo pa fanatik Blondy ankò. Ok. Mwen menm si m jwenn pwomosyon, mwen gon kòb m ap antre, m ap antre nan yon kan. Pa gen moun ki ka ban m mizo djòl mwen. Djòl sa k nan bouch mwen an se zozo l souse avèk kaka l manje. Sa vle di lè m souse twòp zozo, si tèlman m souse zozo, m souse zozo, m souse zozo, m ap pede bwè dechay vakabon, vakabon sal, vakabon pwòp. Lè m souse twòp tou bouda, m ap souse tou bouda, m ap manje kaka, grenn mayi ap antre nan djòl mwen. Lè lide m di m m ap degaje kaka. Pa gen moun ki ka pa fè m di m di kaka sou Facebook. Pa gen moun ki ka met mizo nan bouch mwen. Florence a Blondy se 2 moun m pap janm moute sou Facebook pou m vin denigre, pou m vin joure, paske depi m fè pou yonn, e nan kan lòt la m ap ye. Pou le moman, pa gen kan ki itil mwen, pa gen kan k ban m kòb, pa gen kan m ap gen yon chèk, pa gen yon kan m gen yon pwomosyon ansanm avè l. Mwen ka gen yonn mwen renmen pase lòt, m ka gen yonn mwen jwenn plis opòtinite pou m sipòte pase lòt. Sa pa pou di m nan kan. W ap vin di Mendel trèt de lane, Mendel sesi, mwen w t ap pale yon ekip fatra yè swa, kòm e djòl ou k santi w t ap bay djòl ou, ou t ap degaje odè k anndan djòl ou, kisa Facebook itil ou? Ban m di w Ralph, mwen gen 1 an 8 mwa sou Facebook. Ou menm m kwè w ka gen nenpòt 5 an sou Facebook. Sa Facebook itil ou? Anyen. Trè byento, pandan w ap di, w ap pran tan w vin fè kaka sou Facebook, mwen menm tan m se siyen m ap siyen nan moman an la. Se siyen m ap siyen, m ap fèmen kontra, m ap close kontra, m ap regle bagay enpòtan. M pa gen tan pou kaka sou Facebook. Pa gen moun ki ka vin mete m nan zen sou Facebook. Ou wè lè m ap nan kan an, se yon apèl m ap resevwa oubyen yon tèks m ap resevwa, ou di ok men yon kontra n ap fè, men kisa n ap fè, epitou m antre nan kan. Antre m antre nan kan, pa gen moun ki ka pale ansanm ak koko m mwen menm. Paske pa gen moun ki ka pale a Tablèt koko m, paske koko m, m gen 17 pli, Bondye fè m a 17 pli nan tou bouda m, m pa menm ret 2 grenn pli si tèlman m konyen a tou bouda m. Pa gen kenn koko kaka k ka pale ansanm avè m. Epi tou m wè 2 djòl santi ki te rele show la yè swa, yo fè konnen, o pou tout fanatik Blondy yo al unfriend Mendel. Tout fanatik Blondy yo al unfriend Mendel. Gen yonn se Chili li ye l ap manje kaka. Gen yonn ki rete isi, m konnen yo tout. Kilè fanatik moun unfriend on lòt moun? Di m byen. Ou wè bon fanatik Blondy yo, sa nou t ap di yè yo, yo di a, Mendel pa janm pale Blondy. Gen ki rele m ki di Tati Mendel pa okipe moun yo pitit. Dayè ou pa janm pale mal de Blondy, ou pa janm di anyen. Dèfwa ou konn poste klip. M poste moun mwen vle nan paj mwen. M tande yo depi m poste foto Blondy n ap vin di m retire Blondy. Se sou koko manman nou m poste foto a, bon m pral poste l aprè live la pou m wè koko santi k pral vin di m retire l. Paske mwen menm tout tan m poko gon chita avèk yonn nan kan yo pou di ok Tati Mendel w ap nan tèl kan, men sa w ap benefisye, men sa w ap benefisye, m gen lalwa koko m pou m fè sa m vle. M gen lalwa koko m pou m fè sa m vle sou Facebook, pa gen moun ki ka pale avè m. Men jou m gen yonn ki di Tati Mendel, men sesi, men sela, m ap di ok, m ap vin sou Facebook, tout moun konnen ok m son Flo Nation, ok m son Blondine, m fin avk le pèp. Pa gen moun ki ka ban m ti tap, pa gen moun ki ka ban m gwo tap, paske mwen menm, mwen son ougan sogwe, m gen ponyèt, m gen bokal, m pa pè pèsòn sou Facebook. Bedann sa se lakay mwen l chita. Ti dyab la e lakay mwen l chita, pa gen moun ki ka ban m presyon. Ralph djòl santi ouvè djòl li yè l fè konnen yo m ap vann pèpè. Pèpè a itil mwen. M ap vann pèpè m p ap pontche. M ap viv byen. M gen 3 machin anba bouda m. Mwen nan yon condo apartment. Trè byento m ap kite l, m pral lakay pa m. Kisa ou menm ki p ap vann pèpè a itil ou? Pèpè yo itil, machann pèpè nan pre moun ki gen kòb. M pa nan kan sou Facebook. M pa gen ni Blondy ni Florence k ap ban m 1000 dola pa mwa pou pwomosyon. Ou menm ou pa machann pèpè, ou gen Blondy k ap ba w 1000 dola pa mwa pou pwomosyon, kisa yo itil ou? Anyen yo pa itil ou. Ou gen yon paspò ameriken ki pa itil ou yon merd. Depi lè w vin Etazini ou nan yon apatman sa w ye la low income. E sa k fè w pa janm al chèche travay paske w nan yon apatman low income. Low income. Nan apatman moun malad nan Bouklin. Yon apatman plen ravèt. Se anndan yon kwizin dèfwa w chita w ap fè live. Ou pa fouti fè live anndan yon chanm pou yo wè sou kabann w ap dòmi. Pa konpare w ansanm avè m. M pa gen pwoblèm, jouman pa janm bèl. Tout sa w t ap di yè yo se bagay ki, se bagay pa w, se bagay ki sanble avè w, kisa, kiyès ki Mendel, o larèn pi sesi, kounye a w ap achte figi larèn, larèn pi sesi, larèn pi sela, larèn pi selòt. Bon. Mande larèn si m janm mande l on jou, on dola. M poko janm pote cash app mwen la sou Facebook. M ka ap fè on bagay, m rele on moun mwen konnen k ka ede m, m ba l pwojè mwen, epi tou m mande kòman l ka ede m. Men m poko janm vin chita sou Facebook mwen menm pou m vin ap pote cash app, pou m vin ap pote Zelle, pou m vin ap pote de seri de bagay bay moun. E pa betiz m pa ta di w non, paske di w betiz, m pral di w gèt manman w. M pral di sesi, m pral di sela, li pa pitit mwen. Ralph ban m di w yon bagay. Ou wè aktyèlman la, se siyen m ap siyen kontra, m ap achte kay. Ki rele m chèmèt, chèmètrès. Si w pa t konnen m di w li. Paske trè byento mwen menm, se yon atis mwen ye, depi m fin fè live mwen, depi m fin achte kay mwen, lemond antye ap wè l, lemond antye ap konnen l. Atis, bagay atis pa ka, pa ka an kachèt. Ou pa ka pale avè m. Ou wè lè m ap nan mitan Flo, 100 pou 100 Flo Nation, pou le moman, whatever kote ou wè Flo ye mwen ye, se mwen menm ki sipòte Flo selon mwen menm pou amou m gen pou li. Whatever kote Flo ye ou wè m la, pa rayi m pou sa. Se pa mwen menm ki fè Blondy pa t peye tikè ba w pou w al Ayiti olye ou pran Lovamix. Lovamix! Ralph ap ba w gwo pye anons. Wouyy Lovamix Atansyon Ralph ap baw gwo pye paske yo pran Lovamix yal Ayiti a Lovamix Blonde pran Lovamix al Ayiti a Lovamix Kounya la sa w tande a pitit Ralph ap fè jalouzi Se pa mwen menm ki fè yo pran Lovamix yal avèl Ayiti Ou konprann Ou wè mwen menm jounen jodi an la m jwenn yon kontra siyen yo di m ok Men tèl bagay ou gen pou fè nan Flo pa gen kenn koko santi k ka pale ansanm avè m mwen menm. Tande m tande Ralph sesi Ralph sela mwen m pa pè Ralph mwen menm. Ralph se yon vye masonlòj kaka k ap manje kaka nan Bouklin. Ralph pa ka pale ansanm avè m mwen menm. Ralph se yon vye masonlòj kaka k ap foure k ap foure lafimen masonlòj nan tou bouda l. Li pa ka pale ansanm avè m. Fò Ralph mete sou li pou l pale ansanm avè m mwen menm. Paske mwen m ta kontra Ayiti m t ap achte yon tikè m t ap fè Ralph poze. Ralph konnen kiyès mwen, Ralph konnen kote m soti, m pa pè kenn kaka mwen menm. M pa pè kenn chawony, Ralph pa ka ban m presyon mwen menm. Se pa mwen menm ki fè ou pa achte tikè w al fana, w al sipòte Blonde. M achte tikè m m al sipòte Florence, se paske m se yon gran fanm, se paske American Airlines mwen rele m je suis. Ok? Enpi tou se lòt, ou konnen se depi E depite m pral ye, sa vle di prezidan an pral prezidan, gon jan pou m ye. Ok? Si w vle konprann wa konprann. Prezidan Sweet Micky pral prezidan, Tati Mendel pral depite. Oh waw! Waw! Se bagay, se bagay pouvwa m ap regle pou le moman. Men m gen kay mwen la m bezwen al fè closing nan m bezwen 20 mil dola. Ralph banm 20 mil dola pou mwen kraze m map antre nan map antre map fanatik map antre nan reyini. Kounya men Ralph kounya gen 2 djòl santi k rele nan show a yè. Oh fanatik Blondy yo on friend Mendel. Kounya koko malerèz sa tou santi kaka. Gen youn ki rete chili kap manje kaka. Podyab. Gen de se de bèl medam ki chili kap byen viv. Madivin sa li menm li chita lal fè madivin, lal fè chipèz nan nan chili olye lal chèche travay poul fè lap manje kaka brezil. Lap manje kaka chili, lap manje kaka ansavo. E moun ansavo li ye. Kounye a ou bezwen vin fèm pè. Mwen menm nap fè pè a. On sye moun mwen on moun fini m ye. M se moun kap pede chita sou zozo mwen retire zozo a tout kaka nan boudam map sousel. On moun fini tankoum. Nou bezwen vin pase kaka. Bon bon ti bon bon ti kleren pou mwen. M te ka vin m te ka vin sal koko m a Ralph wi. Ou konnen m gen papye mal siyen la. Nou konnen map achte 2 kay pou le moman. Ou konprann? Ou konprann sa? Ou wè bon e Flo k fè sa. Bon Flo te sipoze fè nou fè plis jalouzi. E pa dat map di Flo voye Flo live ban mwen. Bon kounya la map m pral Ayiti m al nan pwogram a Flo pitit. Nou pat wè se nan nou pat wè se ofisyèl, se machin ofisyèl mwen te moute Ayiti. Nou pat wè sa? Se gran lam de machin ofisyèl. E gran kòmandan epi tou m pa gen kòmandan lèd dèyè m non mwen menm se bèl ti kòmandan. Gran lam de kòmandan. Ou konprann? Nou pat wè se nan vip m te ye nan Djoumbalay? Eske nou pat wè sa? Ou pat wè sa kokoyt? Epi tou, gen yon ekip djòl kaka, m te bliye vin di sa, gen yon ekip djòl kaka bòt t ap eseye mete m nan kont ansanm avèk Flo. Ban m pale nou wè Flo, Flo konn kiyès mwen ye. Paske m s on moun, m fè anpil pwogram a Flo. Flo wè m anpil. Flo wè tanperaman m. M s on moun, se wi a non m ye. Lè m renmen on moun, tout sa m fè, tout sa m fè pou ou mwen fè l a kè m. Lè se biznis s on lòt bagay. Pa gon kote Flo ye ale sa kè m m ale, m pa pran on dola nan men Flo. Bagay dèfwa, dèfwa pitit, Flo di Tati Mendel, m renmen tanperaman w, on bon timoun ki pa menm ka pete on, ki pa menm ka kase on ze. Ou konprann sa m vle di w? Kounye a la, moun yo vle fè m konprann, m nan kan, m nan sesi, m nan sela, yo rele Flo, di Flo, ki bagay! M ap manje nou wi! Hee! Kon asòm nan pral fò mwen m sone l! M ap manje nou wi! 1 8 1 3 4 4 3. M ap manje nou vre wi! M ap manje nou grenn pa grenn. So mezanmi, m t ap vin di Ralph Kaka, m gen gran bòs mwen, m gen de se de gran apèl m ap resevwa, dcpj ap rele m, la prezidans, la prezidans ap rele m, ou konprann? 1 8 M gen gran bòs mwen k ap rele m nan Linden Boulevard, yo di pa al reponn Ralph, paske Ralph s on moun fou, s on moun fini. M pa ba w le dwa pou al reponn li. M pa ba w dwa pou al reponn li. Mezanmi lè m vin sou Facebook se bagay zozo m vin pale sou Facebook se yon masisi m ye. Dèfwa m ka poste foto Blondy m poste foto Florence. Si m nan kan m p ap poste foto. Si m nan kan Blonde m p ap poste foto Florence. Depi m manke nan kan Blonde Flo m p ap janm poste foto Blondy. Ou konprann? Epi tou, on fan, m nan kan Blonde, on fanatik Florence ta manke ranse avè m, m ap antre anndan w. M nan kan Flo, on fanatik Blondy ranse ansanm avè m, m ap antre anndan w. Men mezanmi, m poko jwenn kontra, m poko jwenn anyen. Mwen sou Facebook la la, s on vye masisi m ye, se zozo m ap remase sou Facebook, lè m fin pran zozo, m vin esplike nou kòman zozo a te dous, ki longè zozo a te ye. Lòtrejou gade on live zozo m t ap fè, yo bloke ti paj Facebook mwen an. Kounye a e nan ti paj sa map fè live. Se afè zozo m sèlman map regle sou Facebook sou se zozo pran zozo chita sou zozo ouvè kòm sou zozo. Eske nou janm wèm vin moute sou Facebook map joure Florence sa Florence fèm mezanmi. Eske m janm vin joure Blondy kisa Blondy fèm se Ralph ki te kòmanse zen la Blondy kiyès ankò DJ Slim te konn ap joure Blondy DJ Slim vin ap joure Florence m pa janm joure medam yo. Kounya Ralph pranm, li vin mete m anfas, oh Mendel trèt de lane. Boul langèt manman w! Kounya la, kòm wap joure m, m ap oblije antre nan kan. E kounya se lè m fin antre nan kan, m pral sèvi w pèsekisyon, m pral vin simen poud devan pòt lakay ou a. M pral, m gen 2 vakabon la ki konn konyen m, m pral fè yo, m pral pale avè yo la pou yo fè yon jan pou yo fout ou yon katouch. Oubyen pitit make sure yon zanmi, m gen yon zanmi, yon zanmi m ki byen ansanm avè w, m fè l fout ou bedann li voye w ale. Paske kounya si m nan kan, kounya m pral anfas ou. Paske mwen m fin vann, mwen fin achte, m pa gen pitit. Pitit mwen se pitit manman m li ye. Paske manman m pran l nan men m. Sa vle di m ka fè tout bagay pou le moman. M fin vann, mwen fin achte. Kounye a la, si w vle m antre m nan gè, m ap oblije antre nan gè paske m s on moun fini. Sa pou m te fè yo, m gentan fè yo. Dayè koko m pral santi, koko m pral pouri lè m antre anba tè. Se zozo m ap pede pran. Maten, midi, swa m ap pran zozo. Maten midi swa map foure zozo anndanm, sa vle di m gentan pran twòp zozo sim mouri kounya m pap egrèt. Bon mezanmi èske Moral vou vle m nan kan? Aprè live la m pral fè 2 3 apèl. M ap antre nan kan. E defi w ap ban mwen? Bon m pral antre nan kan. M pral antre nan kan. Sa w ap fè a m ka fè l tou. Paske, ki sa w fè? Ou te gen yon chawony gwoup ki te rele Reyini. Marisena te konn ap depanse lajan. Larèn te konn ap depanse lajan. Mila Bèl Etwal te konn ap depanse lajan nan gwoup la. Yo wè son trèt ou ye, yo tout soti nan gwoup la. Gwoup kraze. Kòm Blondy ba w fè pwomosyon, vin kenbe Blondy kounya kòm yon kouvèti. Ou vin mete l anfas tout moun ki anfas ou. Anpil moun renmen Blondy, yo pa fout renmen w. Boul langèt manman w, masisi an kachèt. Anpil moun renmen Blondy, yo pa fout renmen w masisi koyas, masisi anba dra, masisi dèyè kabann. Sanwont, manje kaka. Kwè kaka w konn manje. Wi m gon ti video Ralph la kap pran zozo. M kwè pa Mezanmi Facebook ap bloke paj mwen ankò. Mezanmi Spring Valley, map Spring Valley le 18 18 janvier. Map Spring Valley. Epi tou map fè nou konnen 18 janvier map soti m sot Spring Valley mwen prale nan Miramar. Nap gen Flo the CEO kap la. Ok So se pral yon lòt bagay se bagay moun klas se gran vès gran lam de ròb se ti chinese ok So nap ret tann nou tout vin fete ansanm avèk Flo the CEO nan Miramar nan Miami epi tou Spring Valley vin fete a Tati Mendel paske Tati Mendel ap nan tou lè 2 zòn yo nou pral fè lòbèj. A Paris trè byento map vin avèk schedule mwen, map vin avèk ki dat, ki jou map a Paris paske map antre a Paris trè byento. Chili Brezil I'm still working on those kind of stuff. Dominican Republic mwen kontakte yon kote la yap pote yon doum pou mwen pou 120 dola, m pral plen yon doum machandiz, mwen voye l ale epi tou yo dim lap rive nan 2 semèn, epi tou map book tikè mwen pou m antre Republic Dominican ok. So be patient epi tou Tati Mendel ap vini ap vin ban nou sèvis. Tankou yèswa rak djòl santi di konsa ta mwen tonbe yon bagay konsa m tonbe m pa gen gig ankò.